Bonjou zanmi mwen yo. Mwen swete ke nou chak ap pase yon semèn ki eksepsyonèl. Non mwen se Pierrette Dera Etienne e mwen ta renmen pataje yon pwovizyon ansanm avèk nou. Mwen kwè lè nou resevwa pwovizyon sa e nou aplike l nan lavi nou, n ap ka fè eksperyans avèk pouvwa Bondye. Vèsè ke mwen ta renmen pataje ansanm avèk nou se Detewonòm 31, vèsè 6, ki di nou konsa, Se pou nou vanyan, se pou nou mete gason sou nou. Nou pa bezwen pè, pa tranble lè yo parèt devan nou, paske Senyè a, Bondye nou an, kanpe la avèk nou. Li p ap janm lage nou e li p ap janm kite nou pou kont nou. E zanmi mwen yo, maten an, mwen vle ankouraje ou menm k ap gade videyo sa a pou met gason sou ou, mete fanm sou ou nan sikonstans nou yo, nan tèt chaje nou yo, nan tanpèt nou yo, nan maladi nou yo. Se pou nou vanyan. E nou p ap vanyan paske avèk kouraj pa nou, men nou vanyan paske nou gen pwisans, pouvwa Sentespri de Dye nan lavi nou. E vèsè sa a, Detewonòm 31, vèsè 6, se Moyiz ki t ap pale avèk pèp Izrayèl la. Li te vle ankouraje yo paske yo te genyen pou yo antre nan tè pwomès la. Moyiz pa t ap prale avèk yo. Moyiz t ap ankouraje Jozye avèk pèp la pou di, met gason sou nou, met fanm sou nou, nou pa bezwen pè, pa tranble lè pwoblèm yo, lè traka yo, lè difikilte yo, lè maladi yo parèt devan nou. E se pou rezon sa a mwen resevwa, mwen resevwa verite sa pou lavi mwen. Mwen resevwa verite sa pou lavi w e mwen swete ke w resevwa l pou ou menm tou. Senyè a vle nou gen konfyans nan li. Senyè a vle nou sonje kote l te soti ansanm avèk nou. Men se nou menm ki pou medite sou verite sa yo. Se nou menm ki pou medite sou lapawòl sa yo. Se nou menm ki pou sonje kot Bondye soti ansanm avèk nou, nan ki eta nou te ye lè nou pa t konnen l lan. Nou di Senyè a mèsi e nou se nan sa, se nan rekonesans sa a n ap ka resevwa yon pouvwa, yon kouraj pou nou kanpe devan tout pwoblèm yo, tout sikonstans yo, tout maladi yo, tout traka yo, tout tèt chaje yo pou nou di, wi Senyè, m ap met fanm sou mwen, m ap met gason sou mwen, men m ap mete l nan pouvwa w, m ap mete l nan fòs ou, m ap mete l nan laverite ou. Mwen swete ke ou menm k ap gade videyo sa, ke w resevwa pwovizyon sa. Pa tranble lè w wè pwoblèm yo kanpe devan w, frè m, sè m yo. Pa tranble, paske Senyè nou an, Bondye nou an, li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Li p ap janm kite nou wont. Li p ap janm kite nou pou kont nou. Mwen renmen nou. Mwen apresye nou. E mwen swete ke nou resevwa pwovizyon sa pou laglwa de Dye.